Jodi a, Ayiti ap pale de yon gouvènman ki pral genyen 7 oubyen 9 manm ladan l. Bon, pèsòn moun poko fin klè sou kesyon sa, konbyen manm ki pral genyen nan gouvènman sa. Kesyon tout moun ap poze, se konbyen kòb ke gouvènman sa pral koute Ayiti? Kesyon mwen menm m ap poze, se konbyen fwa sa rive deja? Ki kontèks ki koz sa rive deja? E sou pwen ekonomik, se kisa sa pral fè sou Ayiti? Salut, non pa m se Fanor Josué e s on plezi pou m ansanm avè w. Bò isi an nou pale de devlopman pèsonèl, finans epi biznis. Si se wout sa w pran, ou sou bon chimen an. Chimen richès. Anvan tout bagay, kite yon like pou nou pou kapab ankouraje n ansanm avèk travay la. Premye fwa ki ta pral gen yon koulèv plizyè tèt nan tèt gouvènman Ayiti an, se aprè chit mi saj Sajè. Sajè, misye te fèt nan vil Sen Mak, 20 septanm 1810. Misye te mouri 7 avril 1880. Misye se te yon militè. Misye te rive prezidan pwovizwa aprè Salnav te fin tonbe, desanm 1869. Misye ta pral kòmanse premye manda li ofisyèl 20 mas 1870 e ki ta pral pran fen 14 me 1874. Misye te kite pouvwa a paske li pa t aksèpte fè yon dezyèm manda. Li te retire kò l nan pati politik peyi an e l ta pral mouri an 1880. Aprè misye te fin kite pouvwa a, se premye fwa ta pral gen yon gouvènman a plizyè tèt nan peyi an. Gouvènman sa a te kòmanse 14 me 1874 e l ta pral fini 14 jwen 1874. Non gouvènman sa a te batize Secrétaire du Conseil d'État. Li te konpoze de kat manm, Joseph Lamothe, Saül Liautaud, Octave Rameau, Raoul Excellent. Bon, nou pa jwenn anpil enfòmasyon sou konsèy sa a, kisa l te fè, kisa l pa t fè. Men ta sanble se te yon gouvènman pwovizwa ki te la pou l te òganize eleksyon, e eleksyon ke yo te òganize an, li ta bay ban nou Michel Domingue kòm prezidan. Michel Domingue te pran pouvwa a 14 out 1974, li te dirije peyi a pou anviwon 1 an edmi konsa. Li pa t gen yon kalite òm deta, se vis li an li te chaje tout pouvwa. Bon, vis li an se te yon moun ki te vrèman fò nan politik etsetera, e misye ta pral monte yon konplo pou l te chavire Domingue. Domingue ta pral pèdi pouvwa sa jou ki te 15 avril 1876. Aprè Domingue te fin tonbe, ta pral gen yon komite ki ta pral dirije peyi an ankò pou anviwon 8 jou, 8 jou sèlman. Komite sa a te rele Comité Révolutionnaire de Port-au-Prince. Li te kòmanse 15 avril 1876 e ki ta pral fini 23 avril 1876. Li te gen nan tèt li Rivière, te gen Charles Aquin, te gen Darius Denis, te gen Sainvil Saint Victor, Jean Louis Hyppolite, te gen Morin Montas, te gen A. P. Miton, te gen Henri Granville, te gen Dujour Pierre, te genyen Louis Oriol, te gen Camille Naud, te genyen pi gran pitit David lan, bon, sa yo pa mete non l, te genyen Sauveur Faubert, te genyen Tracy Riboul, te genyen Turenne Carrier, te genyen Francin Tézin, te genyen Richard Azor. Mesye Komite Revolisyonè de Pòtoprens yo ta pral kreye yon lòt komite, paske yo pa t rete anpil tan. Nèg sa yo ta pral kreye yon lòt komite, komite sa ta pral dire 3 mwa. Gras ak komite sa ki ta pral ban nou Brawon Kanal kòm prezidan. Nan tèt komite sa ke yo te kreye, Komite Revolisyonè de Pòtoprens yo te kreye, te genyen nan tèt li, Hyppolite Louis Tanis, Louis Audin, Maubrun Annie. Brawon Kanal, lè l t ap dirije peyi a, li te fè peyi a yon pwisans militè e ekonomik. Sa vle di, nan peryòd lan, bagay yo te mache byen pou pèp ayisyen e mesye militè yo t ap byen fonksyone osi. 19 jiyè 1879, Kanal te tonbe. Bon, sa k dwòl lan, ou pral sezi. Nan yon peryòd anviwon 10 an konsa, Ayiti pase 7 prezidan. Men 7 prezidan sa yo: Joseph Lamothe, Florvil Hyppolite, Lysius Salomon, Pierre Théomar Boiron Canal, François Denis Légitime, Jeune Borno Monpoint, Florvil Hyppolite. Sa vle di 7 gouvèneman pandan 10 lane. Aprè anpil goumen pou pouvwa, petèt nèg yo wè sa se yon wont. Nèg yo ta pral fè yon lòt komite ankò pou yo kapab. jere kesyon pouvwa. Si w poko abòne, pa bliye fè sa koulye a la. Mèsi paske w fè sa, ebyen ann kontinye. Komite sa ke nèg yo te fè ankò aprè pil goumen ke yo ta fè pou pouvwa, te genyen Térézia Simon Sam ki ta pral prezidan pita, te genyen Tancrède Auguste, te genyen Calistène Fouchard, te genyen Paucely Fène, te genyen Timocèle Ladido. Komite sa ki te rele Secrétaire du Conseil d'État ki te kòmanse 24 mas 1896 e ki te tèmine ankò yon lòt fwa 31 mas 1896. Apre sa, Tirézia Simon Sam se li menm ki ta pral prezidan Ayiti. Simon Sam te pran pouvwa 31 mas 1896. Li te dirije peyi an pou 6 an e li ta pral pèdi pouvwa 12 me 1902 pa yon koudeta. Aprè tout gagòt goumen ki t ap fèt sou pouvwa, nou ta pral jwenn Leconte ki ta pral pran tèt peyi an 14 out 1911, jiskaske yo tiye misye sou pouvwa 8 out 1912. Aprè lanmò Leconte, nou te jwenn Bwaron Kanal ankò, Non Alexis, nou jwenn anpil moun. Vin genyen yon lòt komite ankò. Sa vle di, Ayiti dirije pa anpil komite. Anpil bagay ki pase, Ayiti dirije pa komite, komite, komite. Nan komite sa, te gen Michel Oreste, Louis Auguste, Bwaron Kanal, Maximilien Laforêt, Renaud Hippolyte, Auguste Bonamy, MacDonald Apollon, Ludère Chapoteau, Prudent Young. Non komite sa ki t ap dirije peyi a nan epòk la, li te rele Commission de l'Ordre Public. Apre sa, se deblozay sou deblozay, deblozay sou deblozay. Nou ta pral genyen ankò Antoine Simon, Senatus Leconte, nou ta pral genyen Auguste Tancrède. Aprè 3 mwa, nèg sa yo ta pral kreye yon lòt komite ankò e komite sa ta pral gen yon non ki se Secrétaire du Conseil d'État ki te kòmanse 2 me 1913 ki ta pral fini 4 me 1913. E komite sa, li ta pral ban nou Michel Oreste. Nan epòk lan, Michel Oreste nou te nan 1914. Aprè plizyè briganday nèg yo t ap fè antre 1913, 1914, 1915, nou ta pral jwenn yon lòt komite. Komite sa ki te rele Komite Revolisyonè. Komite sa ki te kòmanse 28 jiyè 1915 e l te fini 11 out 1915. E tousuit aprè, nou ta pral genyen okipasyon amerikèn. Pandan okipasyon amerikèn nan, fòk nou di w byen, tout moun ki te eli nan okipasyon amerikèn nan, yo te dirije peyi an swa. Bon, sa ka rive, m pa konnen, men yo te dirije peyi an swa. Se premye peryòd ki pa t gen koudeta sou koudeta. Moun ki te nan komite 1915 lan, se te Charles Delva, Edmond Polynice, Charles Zamor, Léon Naud, Herman Robin, Heribert Sainvil Noël, Samson Monpoint. Aprè okipasyon amerikèn, nou ta pral gen yon lòt dènye gouvènman kolejyal. E gouvènman kolejyal sa a, se li menm ki ta pral akouche ansanm avèk Jean-Claude Duvalier. Jean-Claude Duvalier ki te dirije peyi an, li menm ak pitit li, pou yon bon bout tan. E apre sa, yo voye Jean-Claude ale, se deblozay, deblozay. Aprè lanmò Jovenel Moïse, nou gen yon lòt bagay ankò ki se yon kolèj prezidansyèl. Bon, kisa kolèj prezidansyèl sa pral ban nou? Nou pa konnen, nou tout n ap ret tann pou nou wè kisa l pral ban nou. Paske nou menm, nou pa konn kisa k pral fèt. Men sèlman, si nou fon gade nan pase yo, gwoup ki dirije peyi yo, sa pa bay yon bon fwi ke sa. Poukisa Ayiti ta bezwen ap peye plizyè prezidan? Plizyè prezidan, plizyè depans, e plizyè depans, peyi an se plis efondre l ap efondre. Ekonomikman, nou pa prale vè lavan. Si w potko abòne, fè sa, kite yon like si w te renmen videyo a, pou w kapab ankouraje n. Mèsi.